Madam, mesye, bonswa, byenvini nan Pouki. Pouki yon prensès grèk te antre ann Ayiti an 1935? Kounye a w ap di tèt ou, ou pa wè lyen ant Ayiti ak Lagrès, pa vre? Ou petèt gen rezon si n ap gade sou sa k ap fèt Ayiti jounen jodi a. Men si n fon ti kout listwa, n ap konprann vit ke Ayiti nou te genyen nan diznevyèm ak ventyèm syèk lan, se pa li nou genyen jounen jodi a. Jan Ayiti te konn sonnen nan zòrèy lòt nasyon yo nan tan lontan, se pa konsa l sonnen jounen jodi a. Pou n byen konprann, ann tounen nan diznevyèm syèk lan. Men avan, reponn ti kesyon sa a. Si se ou k t ap chwazi peryòd pou vin sou latè, ki lè ou t ap vini? Nan diznevyèm syèk la? Nan ane 60, 70, 80, 90 oubyen ou t ap vini aprè ane 2000 yo? Sèl sa m konnen, nan tan lontan, tan te pi pezib, men ou pa t ap jwenn ni Facebook, ni TikTok, ni IG, ni YouTube. Ou t ap santi w alèz nan tan sa a? Ann tounen nan sijè nou. Nan lane 1935, Prensès Marina ak tout mari li debake ann Ayiti. Li te vini pou yon bi byen espesifik, li te vini pou l te remèsye pèp ayisyen an. Men kounye a, se poukisa? De 1821 a 1829, se te peryòd revolisyon grèk lan kont Anpi Otoman nan. Aprè 400 lane dominasyon, pèp sa a te deside swiv tras Ayiti pou kase chenn dominasyon yo t ap sibi anba Otoman yo. Konsa, yo t ap chache lèd. Pliske Papa Desalin te montre klè ke nou prè pou n ede nenpòt peyi sou latè k ap chache libète. Yo ekri gouvènman ayisyen an pou mande sekou. E Prezidan Jean Pierre Boyer nan epòk sa te reponn, li te bay pèp grèk la sipò moral ak konsèy. Gen sous ki di li te bay 40 mil pyas, genyen ki presize se te 40 mil dola, 25 tonn kafe pou vann pou achte zam, 20 mil fizi ak 100 sòlda pou batay pou Lagrès. Men konsa tou, gen lòt sous ki fè konnen ke Prezidan Boyer te sèlman bay 25 tonn kafe ak sipò moral paske pa t gen ase mwayen finansye disponib. Donk, Ayiti vin pase pou premye nasyon ki rekonèt revolisyon grèk la. Ala peyi ka fè koze papa se Ayiti. Jès istorik sa rete yon senbòl ant de peyi yo. Vini prensès la ann Ayiti se pa t pou l fè touris, men yon egzanp rekonesans entènasyonal anvè Ayiti pou wòl li nan lit pou libète atravè tout mond lan. Se te yon vizit pou l di mèsi ak Ayiti e ke pèp grèk la pa bliye sa nou fè pou yo. Ayiti te ede Lagrès nan revòlt kont Otoman yo e Lagrès vin remèsye li 114 lane aprè. Sa pwouve pwa ak respè Ayiti te genyen. Lagrès, anpil gran pansè konsidere kòm bèso sivilizasyon oksidantal, kote yo di filozofi ak panse rasyonèl pran nesans, solisite èd yon pèp, menm k oksidan sa te konsidere kòm yon pèp baba. Sa montre jan Ayiti te toujou prè a defann pou jistis ak libète. Nou dwe toujou fyè de listwa nou, epi kontinye fè valè kilti nou pou tout moun ka konnen grandè Ayiti. Mèsi pou tan ou pran pou gade videyo sa. Si ou renmen istwa Ayiti, mitoloji, orijin non vil yo ak listwa lakay, listwa kache sou Ayiti, pa bliye like videyo sa, kòmante epi pataje l ak zanmi w yo. Ansanm, nou ka kontinye fè valè istwa nou.